Se chanpyon m ki mete m sou moun ki fè m ap fè gwo afwontman sa yo. Rigolo se nan televizyon m konn gade l. Se sa fè respè a fò m toujou ba li, donk nèg ou konn ap gad nan televizyon, potko menm moun, nan geto w te ye nan labou. Tout lè m nan geto Ayiti a nan labou, mwen m nan ti televizyon m ap gad Rigolo. Richard Store ap abiye, misye mete vè. Se yon mannken ayisyen. Jodi a la si m yon vye entènèt ki mete m sou moun, de grenn moun ap gade w se yon vye chanpyon, epi Rigolo a pa kapab ba l respè. Lè m wè m rive devan Rigolo, m chita tout bon vre, m tranble kon fèy bwa. Ah, m p ap ba w manti. Poukisa m oblije ba w manti a la? M di w m tranble, e paske Rigolo gen bagay li pa pral di. Rigolo pa yon nèg ki ka monte sou entènèt kankou ki pral pale yon seri de bagay. M tranble. Rigolo balanse cho avè m 3 fwa. Pasyans l ap pran avè m konsa wi. 3 fwa. Lè Rigolo di m lo m fè la. Lè l di m la m fè lo. Sa l ye cho a m mal pati. Rigolo di chanpyon ou mal pati. An nèg ou pati. Zo! E pou jwèt! Sa fè yo di w nan lavi chak bagay, tout moun gen liy ou. M ka sou entènèt la m woy woy. M ka woy woy, Rigolo gen dwa pa ka parèt devan m sou entènèt, men nan liy pa Rigolo a l gen respè pa l. Ou wè jan m woy woy m di w, m woy woy sou entènèt, m fè kaka, kibò m rive devan Rigolo m tranble kon fèy bwa. Lè m gade m wè se mwen menm tout bon vre, chanpyon peyi a, chita devan Rigolo, rèv mwen, depi Ayiti m ap gade pi lwen ke zye. Mwen se mwen menm, m di kote m ye la, nan tèt mwen. Rigolo ap poze m kesyon, m ap fè afè pa m.